Lavwadlamerik kontan rankontre prezidan an nan maj 72èm sesyon Asanble Jeneral Nasyonzini an. Prezidan, se toujou yon plezi pou Lavwadlamerik rankontre avè w. Se yon plezi pou mwen tou, paske ou konnen ni se plezi pa mwen pale avèk laprès, paske près lan se li menm ki la, se medyòm ki la pou di tout sa ou vle di pou lemond antye tande l. E nou rankontre Washington depi m te nan kanpay, nou pale New York, mwen te nan kanpay, mwen pale Ayiti. E jodi an, nou nan New York, nan Manhattan, n ap pale. E se menm jan nou pral pale peyi, jan m toujou di li, se yon Ayiti meyè, se sa ki enterese mwen. Li toujou bon pou nan nivo kote w ye jodi a, m ap pale yon moun ki prezidan de la Repiblik, pou ka pale a jounalis, pou konnen, pou pran tèmomèt lan, pou konnen sa k ap pase, kouman aktyalite a ye, e kòman ou menm direksyon ke w ap bay avèk peyi an, pou konnen si direksyon sa a se direksyon ki kòrèk la. Prezidan Jovenel Moïse, se pratikman le compte à rebours pou pasaj ou nan New York, e nou nan stad bilan. E ki bilan de pasaj ou nan New York? Bon, se mwen wè tout moun nan mond lan ap tann yon sèl mesaj d'Ayiti. Chanjman. Chanjman de konpòteman, chanjman de mantalite. Se sa m rann mwen kont apre 4 jou m fè m ap fè rankont avèk anpil lidè dans le monde entier. Mwen wè se sa. E se te mesaj pa m nan, mesaj pa m nan klè. E se sèl mesaj sa m te genyen depi nan kanpay e se li m gen tou jiska jounen jodi an. Se chanjman an. Nou menm nou se pouvwa chanjman an. Chanjman ki pou fè pèp ayisyen viv pi byen, jan nou kòmanse fè l nan idantite, jan n ap fè l nan wout, jan nou ap goumen nou pral fè l nan enèji, dayè nou derape sou seksyon kominal yo, jan nou vle fè l nan kesyon lojman sosyo, nan afè konstriksyon lekòl pou timoun, jan n ap fè l nan rebwazman, jan n te di l nan kanpay nou, fòk genyen yon pepinyè nan chak seksyon kominal nan peyi a, pou n al mete yon matyè ki rele rebwazman nan kanè timoun yo. Se chanjman sa a, se li menm mwen vin pale de li nan 72èm Asanble Jeneral la. E chak entèlokitè, chak chèf de gouvèneman, chak prezidan ke m rankontre, se diskou sa a ke m te gen avèk yo nan konvèsasyon mwen, nou pale pou n wè kouman pou n ta kapab mete Ayiti sou wout chanjman tout bon vre a. Men fò n pa bliye pou l fèt, jan m te toujou di l, e jan m di l jodi a nan tribin Lonu, fò nou konbat kòripsyon an. Paske kòripsyon an se yon krim pou devlopman. Se pa gen kenn peyi sou latè ki ka fè yon pa vè le devlopman si ou genyen nivo de kòripsyon sa a ki lakay nou. Sa vle di nou di l, n ap batay, n ap goumen pou sa, pou ke peyi an, lajan leta ka vin sèvi pèp la. E prezidan, ou rankontre avèk anpil entèlokitè enpòtan tankou Luis Alberto Moreno de la BID e Christine Lagarde FMI. E an jeneral moun atann aske gen yon bagay ki soti. Èske gen yon bagay de konkrè ki soti nan rankont sa yo, si nou pa bliye Sekretè Jeneral Nasyonzini an, Antonio Guterres? Fò m di li ke avèk Prezidan Moreno, nou te gen yon dyalòg fran, pou m te di li ke mwen, mwen panse ke BID, la Banque Interaméricaine de Développement, fò li kòmanse ap reflechi pou chanje direksyon nan fòm de kolaborasyon ke yo te gen par le passé en Haïti. M kwè ke l dakò pou l di ke kowoperasyon an fòk li fèt yon lòt jan. Paske depi yon karantèn dane, èd o devlopman an li ap vin nan peyi a, gen dè dizèn de milya de dola ki depanse an Ayiti, men sa nou gade an tèm de rezilta, rezilta yo pa twò konvenkan. E se pou sa jodi an nou deside, san nou pa oblije mete awogans ladan l, ni pou n met ostilite, men nou deside pale avèk bayè yo pou n di yo, jodi an Leta pare. Leta a prè pou ke lajan kontribyab etranje yo, ki nan BID, ki nan Bank Mondyal, ki nan Inyon Ewopeyèn ki pare pou ede Ayiti, Leta a prè avèk redisyon de kont pou ke lajan sa yo, yo ka fè plis bagay. Pou m pa di yo ka fè konsiderableman plis bagay ke sa yo te konn fè. E se sa nou te diskite avèk Luis Alberto Moreno, prezidan BID lan, e mwen kwè ke prezidan BID lan ale avèk yon lòt lespri e n ap tann li an oktòb, paske m konnen l gen pou l vin Ayiti an oktòb, pou n al chita pale sou kote nou vle pou kòb depanse pou fè devlopman nan peyi a. Paske an prensip, se nou k konn pwoblèm yo. Dayè se nou ki te fè yon kanpay ki te fè pwomès. E se sou pwomès yo n ap travay. Sa vle di si kounye a n ap pale de devlopman, se apati de pwomès de kanpay yo ke nou pral fè vin tounen reyalite. Sa vle di nou pral pase de pwomès a rezilta. Se apati de rezilta sa yo pou depans sa yo pou yo kapab fèt. Rankont mwen avèk Madam Lagarde, paske nou konnen byen ke FMI se li menm ki sansè a. Se le Fonds Monétaire International. Li menm, li gen des egzijans ke li fè peyi Dayiti. Pa egzanp, nou konnen ke pou defisi bidjetè, yo menm yo goumen pou nou te genyen ozanviwon de 2 pousan de defisi bidjetè. Men nou menm nou wè pwoblèm ke n ladan l jodi a, fò n ta rive nan 3, nan 3,2 a 3,5 pousan. Nou ap travay pou ke ant Ayiti e Fon Monetè Entènasyonal genyen on antant ki jwenn pou ke respè pousantaj sa ke nou menm nou mande nan nivo bidjè 17 18 lan, li ka respekte. E answit gen anpil lòt bagay ki te pale, anpil bagay, pa avèk Madan Lagarde sèlman, avèk kèk otorite amerikèn, sou afè pwoblèm de kòripsyon, la grande corruption ki gen an Ayiti. Nou mande pou gen de revizyon ki fèt tou, paske gen anpil tèt chaje nan peyi a, an matyè de surfacturation, an matyè de movè kontra. Gen anpil pwoblèm ke jodi an si Fon Monetè li menm ki dwe jwe wòl de sansè li, li vle ede Ayiti, tout pwoblèm sa yo fò nou adrese yo e nou pare pou ke avèk Fon Monetè, paske Madam Lagarde bay garanti an, nou kòmanse travay pou ke pwoblèm sa yo, nou adrese yo, pou nou gen yon Ayiti kote lajan don, lajan èd o devlopman avèk lajan kontribyab ayisyen yo, lè n mete yo ansanm, nou ka envesti l pou le byen komen. Nou ka envesti l pou yon pli grann majorite dayisyen, men li pa envesti pou yon ti gwoup moun. E Prezidan, ou pale de rankont ou avèk kèk otorite amerikèn, ou konnen depi ou pale de Etazini, e kesyon tps la, estati pwoteksyon tanporè a, li vin sou tapi, èske genyen, ou pale de kesyon sa avèk otorite amerikèn yo? Oubyen ki kote nou ye nan demach yo? Gen anpil, gen anpil travay k ap fèt o nivo palman ameriken an. O nivo kongrè a, nou travay anpil atravè ministè dè zafè etranjè. Nou gen gwo travay k ap fèt pou nou wè kouman disi le mwa d'octobre, pour ne pas dire le début du mois de novembre, gen yon lèt ki sipoze pati pou al ale nan Washington pou nou koumanse remobilize sou kesyon an. Men gen travay k ap fèt pou ke nou fè dosye a ta kite Mezon Blanch pou l ale nan Kongrè a de preferans, paske nou konnen ke se senatè avèk depite ki fè lwa, e se yo menm gen de desizyon ki pou pran lè nan fòm de demokrasi tankou demokrasi amerikèn nan, lè desizyon an se nan palman an li sòti, desizyon sa a se yon desizyon ki dirab. Prezidan, nou te pale de kont a rebou de vwayaj ou isi New York. Ou pral retounen nan peyi Dayiti, ou pral rejwenn yon peyi ki nan mòd manifestasyon, anpil pwotestasyon, e petèt ke nouvèl yo vin jwenn ou. Avèk ki santiman ke ou pral retounen Ayiti? Bon, avèk menm santiman ke m te kite peyi a, yon santiman kote m se yon moun ki la pou m sèvi. Mwen te kite Ayiti, m vin sèvi peyi m antanke premye sitwayen peyi a. Mwen te vin patisipe nan 72 yèm sesyon Asanble Jeneral Nasyonzini. M ap tounen nan peyi m ak menm santiman. Paske sa nou toujou di, Ayiti se manman libète, se manman legalite ak fratènite, men Ayiti tou, demokrasi a, fò n pa bliye nou se yon modèl, paske lè n te kanpe an 1804, 1803 nou fè batay sa, 1804 nou pwoklame endepandans nou, se di nou te di tout moun gen dwa viv sou tè sa lib. Enben libète sa, se li menm tout moun gen jis kounye a. Konstitisyon 1987 la bay tout moun dwa pou manifeste, mais dans le respect de l'autre, dans le respect de la loi. Nòmalman, nou menm jodi an, gen de desizyon ke nou pran ki difisil. Difisil paske li, se de desizyon, lè yo pran, yo pran pou majorite a. E se sa k demokrasi. Ou pa ka pran de desizyon ki bon pou 100% moun. W ap pran de desizyon ki bon pou majorite a. Desizyon tankou bidjè inovan sa a ke nou pran, yon bidjè ki pou pèmèt ke nou mete peyi a sou wout chanjman tout bon vre. Yon bidjè ki pwovoke anpil ensatisfaksyon, fristrasyon e menm kolè. E kolè non sèlman li soti nan klas politik la, men li soti tou dè espesyalis an ekonomi, dè moun ki pa gen anyen pou yo wè avèk yon pati politik. E m pa ta kwè jodi an m ta vle reponn ou kesyon sa a dirèk, men fò n pa bliye, yon bidjè, lè w wè gon seri, gon kategori moun ki kòmanse ap pale, ou konprann sa sa vle di. Ou konprann ke bidjè a se pou pèp la l bon. Paske mwen menm, mwen gen pouvwa pèp la nan men m. Se yon manda ke m genyen au premier tour des élections du 20 novembre. Mwen gen manda sa a. Mwen genyen l pou m mennen peyi a a bon pò. Men gen de desizyon lè w ap pran kont kòripsyon, mwen konnen ke desizyon sa yo, fò yo kourajez. Menm jan desizyon nou pran, nou kòmanse nan bidjè rektifikatif la. Nou wè gen de antite nan peyi a, m pran egzanp DINEPA, ki nan bidjè nasyonal la, la Direction nationale de l'eau potable et de l'assainissement, bidjè denvestisman an, lè w gade se zewo ke l toujou ye pou DINEPA. Nan bidjè rektifikatif la ke nou te pran nan mwa me, nou mete 502 milyon goud pou DINEPA. Nan bidjè sa a, DINEPA gen kòb ankò ladan l. Sa vle di kisa? Sa vle di jodi an, enstitisyon yo nou vle retire yo atè a. Men anfèt, de kisa on antite repwoche bidjè a? Yo repwoche, pa egzanp. Les grands mensonges du budget, ban m yonn pa egzanp. Yo, pa egzanp, yo di ou gen twòp, ou fè trop de largesse au Parlement. Largesse au Parlement, pa gen largesse ki fèt au Parlement. E pou, okontrè. Non, pa rapò a lòt bidjè yo, gen largesse. Okontrè, palman an genyen 3,5 milya de goud nan bidjè pa l la ki la pou konstwi edifis ki konstwi palman an. Men èske lè sou prezidan Martelly te gen konstriksyon edifis kou de kasasyon an, èske nan bidjè a te gen anpil tole konsa? Kou de kasasyon ki konstwi a, sa se lajan ki te nan bidjè ki konstwi l. Men jodi a, nou deside met kòb nan bidjè a pou nou retire enstitisyon an anba tant. Menm jan m pran desizyon pou m konstwi palè nasyonal. Yo pral wè lajan nan bidjè 2018, 2019 la pou konstwi palè nasyonal. Paske m pran peyi apre tranbleman de tè la, se devwa m kòm prezidan de la repiblik pou m leve l atè. Mwen pran desizyon an, e desizyon m pran pou m konstwi palman an, je suis le garant de la bonne marche des institutions. Mwen pran desizyon an pou nou konstwi palman an ane sa a, pou nou kòmanse konstriksyon an. Mwen pran desizyon nan menm bidjè sa a tou, pou nou konstwi anpil sal de klas nan peyi a, nan nivo ministè edikasyon nasyonal. Se pou tout moun wè bidjè edikasyon nasyonal gen ogmantasyon. Nan menm bidjè sa a, mwen pran desizyon pou m konstwi 2000 mezon sou Gran Sid la, k ap koute Leta prèske yon milya de goud, nan menm bidjè a. Nan menm bidjè sa a, mwen pran desizyon pou m konstwi rezo elektrik nan tout komin ki pa gen rezo elektrik nan peyi a. Pa egzanp, komin Pestel, komin Koray, tout lòt komin ki pa gen rezo elektrik nan peyi a, nan bidjè sa a, yo pral gen rezo elektrik pou ke kouran 24 sou 24 m ap pale a, Se pa yon jwèt. Se pa yon jwèt. Pou ke tout moun wè reyalite a. Nan menm bidjè sa a, gen 1 milyon moun ki rete nan zòn rekile nan peyi a. Se sa nou rele peyizan yo. Moun sa yo pa gen dwa. Ladan l, gen pwovizyon pou ke sistèm elektrifikasyon ke n ap mete sou pye ki rele Kay pa m klere a, ki ap fèt avèk Ministè Travo Piblik, avèk Elektrisite Dayiti. Li genyen pwovizyon pou ke pwojè sa a kontinye. Paske nan bidjè rektifikatif la, nou kòmanse avèk li, nou gen tan gen ekipman pou 30 mil fanmi. Men nan bidjè 17 18 lan, n ap bat pou n mete ekipman pou 200 a 250 mil fanmi. 18, 19, nou pral mete toujou. Jiskaske tout kay peyizan ki jodi a gen lanp tèt gridap k ap pouse lafimen nan sèvo timoun yo, nou ka eradike sa nan peyi a. Se yon rèv trè anbisye e ki menm riske, sitou lè w gade bidjè a, menm si w pa espesyalis, lè w gade bidjè a nou wè ke ou konte anpil sou resèt entèn yo. Alò ke nou konnen tout pwoblèm ki genyen, e ou pale de koripsyon. E se si ke ou p ap gentan regle pwoblèm koripsyon nan sèl manda w la. Se pou sa, se pou sa nou fè de pwojeksyon. Yon bidjè se yon previzyon. Nou fè de previzyon ki ale jiska 68 pousan. De 244 milyon de goud ke bidjè a monte. 144 milya de goud ke bidjè a monte. Nou fè de previzyon, de resèt previzyonèl ki rive jiska 68 pousan. Mwen ba w garanti, kòb sa a, n ap jwenn li. E n ap jwenn li. Sa ka rive ke nan mitan ane a nou blije pran yon rektifikatif, resèt yo gen dwa ogmante. Men tou sa fè pati de karavàn chanjman. Ann pale de karavàn chanjman. Toujou gen kritik ki di ke pa gon dokiman de referans. E karavàn chanjman yo jis wè ke w ale isi, w ale lòt bò, e yo di c'est un président qui marche trop. E Di nou non. C'est une promesse de campagne. Tout sa m te di nan kanpay la, m ap fè tout. Mwen te pwomèt pou ke chak fen de semèn, m ap on kote nan peyi a. Se sa m fè nan Karavàn Chanjman an. Karavàn Chanjman an, s on estrateji. Se pa on pwogram li ye. Se ministè yo. Ministè travo piblik, ministè anviwònman, ministè agrikilti, se yo menm k ap enplemante karavàn nan. E prezidan pratikman nou konnen ke w pa gen anpil tan sitou ke nou konnen ke w pral bay yon konferans de près. Èske gen yon bagay ke w ta renmen di telespektatè Lavwadlamerik yo ke petèt ke m pa t mande w oubyen m pa gen tan mande w? Bon, jisteman, se pou m di telespektatè yo ke jodi a, mwen pare, m pran kouraj mwen a de men, pou tout chanjman ke m te pwomèt pandan kanpay la, m ap fè tout. Menm jan chanjman nou kòmanse wè nan mòd de fonksyonman Leta a. Menm jan desizyon ke nou pran pou nou mete 12 mil fonksyonè piblik ki gen laj pou retrèt, pou nou mete yo a la retrèt, pou 12 mil jèn antre nan fonksyon piblik la, sur concours. Anpil lòt desizyon ankò. Mwen pare. Mwen mande nou, nou menm ki te vote m, majorite silansyez la, Anpil nan nou ki pa t vote ditou. E mwen konnen gen moun ki pa t vote m ki te vote lòt moun jodi a ki anbake. M ap di nou, m ap travay pou m kite yon peyi meyè pou nou. Gade bilan 7 mwa m nan, n a wè nan katran, 5 mwa k ap vini, kouman m pral travay nan peyi sa a pou chanjman ke m swete a, chanjman ke nou reve a. Pou ke chanjman sa a vin yon reyalite. Men sèl sa m ap di nou chak k ap gade m la, chak Ayisyen, e sa k ap viv ann Ayiti, e sa k ap viv nan dyaspora a, lit kont kòripsyon an se yon kwazad pou l ye. Nou tout mete men pou ede nou lite kont kòripsyon an. Kòripsyon sou tout fòm ni. Menm jan an nan ministè edikasyon nasyonal, sou 3 depatman sèlman ke n tcheke, nou gentan jwenn 2400 chèk zonbi. Sa vle di de moun ki gen chèk ki sot sou non yo, men ki pa la nan leta. Epi montan kòb sa a se 48 milyon de goud. Menm jan an nan ministè sante piblik, sou premye depatman ke n tcheke, Nou gentan jwenn prè de 800 chèk ki ekivalan prè de 18 milyon de goud. Sa vle di, nou wè gen 18 ministè nan peyi a. Lè nou fin fè tout travay sa, pou nou tcheke tout ministè, pou lajan sa yo ki te konn al dan de pòch trè fon, de pòch yo pa t dwe ale, lajan sa yo pral sèvi pitit ou, lajan sa yo pral sèvi frè ou, lajan sa yo pral sèvi fanmi ou pou pèmèt ke Ayiti nou reve a, nou mete l kanpe sou pye. On Ayiti k ka gen kouran 24 sou 24. On Ayiti k ka gen dlo potab nan wobinè chak fanmi yo. Yon Ayiti nan zòn riral yo ka gen bon fontèn piblik pou moun yo jwenn bon dlo pou yo bwè. On Ayiti kote baraj ka fèt sou rivyè yo k ap inonde plèn yo chak ane pou nou kapab wouze tè yo kòmsadwa. Yon Ayiti ki fè bon de viv. Se sa ke m ofri nou, se pou li ke m ap travay. Kenbe avèk mwen, batay kont kòripsyon an, se yon gwo batay li ye, men mwen konte sou nou, nou mèt konte sou mwen. Mèsi anpil. Prezidan Jovenel Moïse, Lavwadlamerik di w mèsi.